la. Bonswa tout moun, sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo sa. Non pa m se Kendy, ou kapab rele m Frè Kendy. M vin avèti w sou chanèl Jefflins Production an, gen yon casting k ap fèt 21 fevriye 2021. Ou menm k ap viv nan Repiblik Dominikèn, di kote de Santiago de los Caballero, ou kapab rele nou nan nimewo sa k ap pase anba ekran. E se yon bèl pwojè ki pral dewoule sou chanèl sa, casting nan fèt gratis ti cheri. Nou pran moun 10 ans jiska kontinye. Ebyen, n ap kite w ansanm avèk reyalizatè a pou plis detay. Tann, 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 tann! Nou pa wè gon bagay m bliye di? Nou bay dat la, nou bliye bay lè a. Se a 2 zè n ap tann tout moun, a 2 zè PM. Ke Bondye kapab beni w. Baww! Jan ke nou sot tande l la, sa frè Kendy di nou an, non pwojè a se Trèt nan lanmou. Ou menm ki pap ka patisipe avèk nou, pou plis sipò nou, se abòne, like, kòmantè, pataje. Sèl fason sa w ka ede staff Jeffrey-Mix Production. Epi baww! Sa m di nou fè a pa bliye fè l non! Bonjou bonswa tout moun, sa pral depann de lè w pral gade videyo sa. Non pa m se Frè Kendy. E non pa m se Kendy, e non pa m se Frè Kendy. Sa di la mesye. Non pa m se Kendy, non pa m se Frè Kendy. M di konsa, non pa m se Kendy, ou kapab rele m Frè Kendy. Non pa m se Frè Kendy, e m ap di w. Se pase. Kite.